konnen fò n fè yon ti mache la, si w pa t fè. Ay! Woy, bagay la cho, papi! Waw, baby. E, tankou jèn gason sa m sot wè talè a, tankou jèn gason ki nan fatra, se yon moun ke mwen konèt. Wi, m kwè li yon patnè l ye frè, m pa konn sa k pase non. So, m pa ta panse yon bagay konsa te ka fè l pou l al nan fatra, tout sa. M pa konn sa k pase l. Men, li t ap enpòtan se ke moun nan pale ansanm avèl pou n konn kisa k pase. Li ta mande cheri paske nou wè yon moun byen fre konsa, li gendwa poko tèlman varye non, ka konprann cheri, li ka gen yon ti pwoblèm mantal. Yo tèlman fimen dwòg la anpil tou cheri, se sa ki ka fè yo sa plis pwoblèm. Men cheri, ann al kote l la pou nou konnen sa k pase. Ou konnen ke ou te vrèman manke m cheri. Ou te manke m tou cheri. Waw babe, ou konnen m kontan anpil cheri. Wi, ou te manke m baby. Bon, n al fè sa ok? Yeah baby. Yeah. Oh, salut. Wi. Hein? Sa w fè nan fatra sa la menm? Hein? Sa w fè nan fatra sa? E bòl m ap chache kote mwen avè fi sa t ap manje yè swa. Yeah! Yeah!